Ki kote chèf gang Kempès pase? Èske chèf gang Kempès k ap dirije Bèlè, èske misye vivan? Kisa nouvèl yo ye? Èske jodi a Viv Ansanm atravè Babekyou, èske nèg yo elimine, ratibraze baz Kempès la nan Bèlè? Kesyon k ap poze. Men Babekyou fè konnen ke depi se nèg ki te kidnape moun ke nou wè atravè yon ti videyo ke yo libere yo, ebyen nèg sa yo pa la ankò. Tande byen sa m di an, depi se nèg ke Babekyou di, e nou wè nan ti videyo an, ki te kidnape ansanm de moun ke nou wè l prezante yo, ebyen nèg sa yo pa la ankò. E nèg sa yo, bandi sa yo, yo te sòlda Kempès nan Bèlè. Tande byen, yo te sòlda Kempès nan Bèlè. Sa vle di si nèg sa yo pa la, èske Kempès vivan? Èske Kempès blese? Èske Kempès mouri? Èske Kempès Bèlè? Se de kesyon moun ap poze. Men anpil deba ap fèt lè ke moun yo wè videyo ke Jimmy Cherizier prezante yon ansanm de moun ke pou l di klèman ke Viv Ansanm klè sou sa. Viv Ansanm pa vle kidnaping fèt anndan peyi an. E depi yo konnen gen yon baz andedan Viv Ansanm ki fè kidnaping, ebyen y ap wonfle bò sa a. E nou sonje byen, Lanmò 100 jou te di sa, mesye depi yon nèg ap fè dezòd, ebyen ke Viv Ansanm pran responsablite l. Èske sa di jodi a Dezi Venès ke aksyon ke Viv Ansanm poze atravè Jimmy Cherizier, ekip Izo 5 segond, nèg yo ratibraze ekip Kempès lan, èske sa di vrèman ke mesye, nèg yo voye yon mesaj klè bay tout Viv Ansanm pou di ke yo fini avèk koze kidnaping anndan peyi an? M pa konnen. Men an menm tan tou, èske desizyon ki pran bò kote yon pati nan Viv Ansanm nan, li pa pral deranje tout rès ekip lan? Èske se sèlman Kempès nan Viv Ansanm ki konn ap fè kidnaping? Èske jodi an, lè w pale de kidnaping, ou pa ka wè yon nèg tankou Ti Lapli? Èske Ti Lapli pa fè kidnaping ankò? Èske Ti Lapli asosye l avèk tout rès Viv Ansanm nan pou di ke pa gen kidnaping ankò? E kidnaping k ap fèt sou ayewopò yo, èske se nèg Jouma, èske kiyès yo ye? Antouka mesye, bagay yo anpil, kesyon ap poze nan koze kidnaping, sa k ap pase anndan peyi an la, ebyen li ankò moutre ke Leta ayisyen li pa vo anyen, li pa reprezante anyen pou ke jodi a se bandi k ap kidnape moun e se bandi k ap libere moun. Désir Claude Sévère, kòman nèg yo mesye Désir? Blaise Peterson, nou bèl e byen anfòm. Bon, m panse ke kesyon an rete pandan. Lè n konnen Alix Didier Fils-Aimé siyen yon kontra avèk yon fim mèsenè ki gen Erik Prince ki ladan l pou plizyè milyon dola, Blaise Peterson. Jodi a, si w ap gade demonstrasyon de fòs ki fèt nan Bèlè, ki libere omwen 6 otaj, ke on fwa nou poko janm wè depi lè misyon sa a koumanse anndan peyi a, genyen 2 otaj ke yo libere, n ap poze tèt nou kesyon. Jimmy Cherizier alyas Babekyou, Izo 5 segond ak tout nèg yo, se 2 kriminèl avere. Yo p ap chanje. Malgre yo touye kriminèl parèy yo, malgre yo libere dè zotaj, elèv lekòl, ti granmoun malerezman ki nan sitiyasyon difisil, kawotchoumann ki pa menm gen mwayen pou yo siviv, pou yo vivote, nèg yo te kidnape jwenn liberasyon yo, se trè byen. Men ansanm moun sa yo, yo rete kriminèl. E zak ke yo komèt la, pou yo libere moun sa yo, se de zak kriminèl, de zak trayizon, paske menm yo menm tou, y ap fè kidnaping nan sans pa yo. Jimmy Cherizier alyas Babekyou, k ap kontwole lajan kach pou lonje bay otaj ke yo libere yo. Ki kòb kòb sa a ye? Ki kote kòb sa a sòti? Èske se kòb lè Jimmy Cherizier t ap travay nan lapolis? M pa kwè kòb Jimmy Cherizier t ap travay nan lapolis ka la toujou. Paske Jimmy Cherizier di Pierre Esperance kreye posibilite pou l vin nan gang depi yon bon bout tan. Se de gang ke l viv. Se nèg Viv Ansanm yo k alye l. Se nèg Viv Ansanm yo k fè l fè lajan. Jodi a nou bezwen klè, lajan sa a ke Jimmy Cherizier konte bay moun yo, li pa lòt lajan ke lajan kidnaping. Swa on lòt baz ranmase lajan an e lè yo fè kidnaping nan, se pa sekestrasyon tou senpleman non k vle di kidnaping. Pòs peyaj yo se yon sòt de kidnaping ke l ye. M vle ke nou chak k ap gade la, k ap tande konprann sa. Pòs peyaj yo se yon sòt de kidnaping ke l ye. Se andeyò volonte moun yo, nou fè yo peye yon lajan paske nou gen zam nan men yo. Sa li rele ekstòsyon, se ekstòsyon ke n fè sou yo. Lajan sa ke n ap distribye a ki kote nou jwenn li? Blaise Peterson, peyi a kab konnen de moman douloure e difisil pou 7 fevriye k ap vini la. Divès aktè, divès regwoupman deja ap pran pozisyon, y ap pwononse yo sou 7 fevriye k ap vin la. Genyen ki mande ak Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an e Alix Didier Fils-Aimé pou yo tande larezon, pou yo fon sòti memorab byen avan 7 fevriye, pou yo menm liberalman yo remèt demisyon yo. Men kounye a, ann gade, èske sa nan tradisyon ayisyen pou remèt demisyon menm ke yo pa p regle anyen? M pa kwè sa li egziste. Nan depatman Latibonit, sitiyasyon kontinye difisil, chif yo ap ogmante sou kantite moun ki te viktim nan komin Lyankou. Wikenn pase a, m te mansyone pou zanmi telespektatè e entènot yo, 3 lokalite ki te gen moun ki te viktim ladan yo, eben gen yon lòt lokalite ki vin ajoute sou zòn kote baz Gran Grif yo ap touye moun. Gon ti lokalite ki rele Mòn Kas, pou pi piti 10 moun pèdi lavi yo, mete sou 30 ki te deja pèdi lavi yo nan zòn Payen, Wondo, Titon e mete Mòn Kas, sa fè 40 moun mouri e kankannen pa bandi baz Gran Grif yo. Jiskaprezan, anyen n'est dit atravè les responsables de l'Etat, atravè le directeur général de la police, atravè le directeur départemental de police dans l'Artibonite Jean Alex Pierre Louis, atravè le commissaire principal de l'arrondissement de Saint-Marc, Nestor Ereste, mesye yo kwaze bra yo, y ap obsève moun k ap mouri pa bann pa pakèt nan nivo depatman an. Nan depatman Lwès, lapolis, Task Force, toujou ap anonse ke yo mennen dè operasyon alankont de kriminèl Viv Ansanm yo. Yo ta di yo lage dwòn plizyè ladan yo tonbe, men pou kounya se pou ki rezilta? Lè gen nan gang sa yo ki ap tonbe, epi aprè ou tande menm gang yo kontinye ap dirije menm kote a. Se lave men siye atè paske lapolis pa janm defini yon plan. André Aped oubyen André Junior Aped, tout moun konnen sou non Andy Aped, Charles Henri Decker, yo pran pèp ayisyen pou makak. Yo sèvi avèk laprès pou yo fè divèsyon. Yo refize pale, men yo antann pou yo di ke kòm medya ayisyen yo, yo pa de medya endepandan, yo kab sèvi avèk yo pou yo kab jwenn piblisite, pou yo kab jwenn ti avantaj. Yo pran yon bon blòk fèy papye, yo dekri yon bagay, yon senaryo ki petèt kab diferan de sa ki nan zòn Lilavwa a, yo remèt avèk laprès pou laprès pale pou yo. Men yo menm, yo pa deside pale paske nenpòt kote, yo ka di se pa yo menm ki te pale, yo ka di sa a yo pa t konnen l. Se de moun ki petèt t ap travay avèk yo, ki te pran responsablite a paske to ou ta, ap gen Leta anndan peyi a kanmenm, ap gen yon vrè dcpj ki p ap travay avèk boujwa, ap gen yon vrè pnh ki p ap travay avèk boujwa, ki ap fè travay yo, e nèg sa yo y ap gen pou yo reponn kesyon sou trafik dògàn, sou trafik dwòg ki ap fè anndan peyi a Blaise Peterson, Claude Nyder Antoine, Jean Robinson Sévère. Bon, e dosye Martelly a li menm n ap eseye gade kòman sa kab gen de nouvo avèk ULCC. Èske Martelly vrèman pral nan bon kouri nan peyi Dayiti, n pa konnen. Men, alò, Martelly pa an Ayiti, Martelly Etazini, siman e sèten. Men, n ap eseye gade egzakteman sa ki gen kòm enfòmasyon de dat adisyonèl bò kote ULCC. Claude, se plezi m avè nou wi, Claude. Claude Nyder, se plezi m avè nou wi. Bonswa Blaise Peterson, bonswa avèk Désir Venès, bonswa avèk Jean Wilner Sévère, bonswa tout moun ki toujou ansanm avèk nou nan emisyon mitan jounen an. Wi, nou trè kontan pou n kapab ansanm avèk zanmi nou yo, pou n kapab pote enfòmasyon, pote detay, pou kapab di sa ki genyen kòm enfòmasyon swa nan rejyon metwopolitèn nan, avèk divès lòt aks, lòt zòn, enben, ki toujou genyen dè done pou n pote bay zanmi entènot nou yo. Blaise, kite n ale Taba, nou prale Taba, e pou n di byen avèk zanmi nou yo nan lannwit 9 pou louvri e maten jedi 10 desanm 2025 lan, enben, genyen 4 moun yo kidnape e nan ansent yon antrepriz li menm ki nan nivo Taba, n ap pale de kapital Kochnay ki sitiye l Taba, pa twò lwen e anbasad amerikèn nan ki sou Taba la. Enben, nou kapab di w pou malfra yo menm yo fè hold up sa a, enben, yo pèse yon mi, yo pete yon tou e nan yon mi pou yo kapab rantre, pou kapab gen aksè avèk espas la e pou kapab kidnape 4 moun yo menm ki te nan perimèt sa a, e nan lakou, nou kapab di ke konpayi bis sa li menm ki asire transpò Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, e men se nan perimèt anbasad la ki tou kole, tou kole prèske, enben, mesye yo menm yo fè zak kidnapin sa a, e 4 moun, 4 moun soti kidnape e ayè swa pou louvri maten. Maten jedi 10 desanm 2025 lan, e sa li menm ki ap grandi, se pa sèlman e vrèman nan rejyon metwopolitèn nan, sou Dèlma fenomèn kidnapin nan, enben li menm li ap fè pale de li, enben la ayè swa nan nivo komin Taba, enben gen 4 moun yo menm yo rive kidnape, e la sou zòn Taba la, la ou gentan wè ki gwoup vrèman. Enben, yo menm ki alabaz, si n ap pale de zòn anbasad amerikèn, zòn nou kapab di wout Taba, Taba 47, enben la nou pa twò lwen, nou pa twò lwen avèk gwoup kraze baryè a, enben se perimèt sa yo menm yo gen kontwòl li, enben ayè swa gen 4 moun yo menm ki kidnape nan konpayi bis sa li menm ki asire transpò Repiblik Dominikèn Pòtoprens, e jan nou di a Blaise Peterson. Sa vle di ke pou kòm nouvèl ki gen nan aktyalite se ke yè swa madi pou louvri mèkredi jodi an la ke moun yo pa rive idantifye kidnape plizyè moun nan zòn Ofatma e sa? E se pa Ofatma, se sitou anbasad amerikèn ki sou Taba. M kapab di w sa. E se yon antrepriz, nou kapab di Blaise Peterson, ki te konn e pèmèt moun soti Pòtoprens pou ale an Repiblik Dominikèn, e soti an Repiblik Dominikèn pou vini e Pòtoprens. Se yon liy, m kapab di w transpò. Se yon liy transpò e ki se non Capital Coach Line. Capital Coach Line, nan perimèt sa a, se nan espas sa moun yo menm, e alò, m kapab di kidnapè yo menm yo rantre, yo kidnape 4 moun. Men kite m mansyone pou ou, antrepriz sa li menm li gen kèk tan depi l fèmen, depi l pa fonksyone, e nan nivo Taba, se swit, ou di mwens se pa rapò avèk fenomèn ensekirite a, li menm ki ap louvri jipon l sou komin Taba, enben, e responsab antrepriz la, responsab, nou kapab di, espas la, li menm li te kanpe avèk, nou kapab di, tout sa yo te konn ap fè, ale vini ki te konn ap fèt, swa soti Pòtoprens ale an Repiblik Dominikèn, ou di mwens soti an Repiblik Dominikèn pou rantre nan Pòtoprens, enben, yo te kanpe, sa gen kèk tan, men te toujou gen moun ki ap viv nan espas la, te toujou gen moun ki ap fè rantre soti nan espas la, enben, se sa ki lakoz ayè swa, 4 moun yo menm rive kidnape nan nivo komin Taba. Men ou pa gen done sou idantite moun yo. Èske se 2 fanm, 2 gason? Èske se 3 gason, yon fanm, oubyen 3 fanm, yon gason? Èske gen timoun ladan yo? Ou pa gen done sou sa? E pa gen twòp done, pa gen twòp done, nou poko, alò nou poko gen twòp done sou sa, e ki jan moun sa yo menm yo kidnape yo menm yo repati, si se 2 fi, 2 gason, jan w di a Blaise, men sèlman sa ki gen kòm enfòmasyon, enben kidnapin nan li menm li fèt andeyò de, nou kapab di komin Pòtoprens, komin Dèlma, enben ki toujou ap gen zak kidnapin pa yo, enben Taba li menm, li genyen, li kòmanse rantre nan lis la tou. Li kòmanse rantre nan lis la, e sa pase ayè oswa 9 desanm pou louvri maten 10 la, Blaise Peterson. Men poko gen twòp done pou nou konnen kiyès gwoup ki dèyè zak kidnaping sa a. Paske si jodi a Viv Ansanm ap desitire kidnaping, èske se ta Viv Ansanm yon lòt ti gwoup anba anba k ap fè dezòd sa oubyen e ta de lòt gwoup ke yo poko konn kiyès yo ye? Pa gen done pou konn kiyès gwoup k ap fè kidnaping sa a? Poko genyen vrèman twòp done sou ki gwoup ki ap fè zak sa, ki fè zak sa nan nivo komin Taba, men e ki te mansyone pou ou nan liy sa Blaise Peterson. Nan liy sa, e liy anbasad amerikèn, liy Taba 47 pou moute e pi wo zòn sa yo, enben se toujou, se toujou, nou kapab di ekip kraze baryè a ki toujou ap simen dezagreman nan perimèt sa a, men poko gen vrèman enfòmasyon ou di mwens done sou ki gwoup ki komèt zak kidnaping sa a ayè swa pou louvri maten jedi. M pa konnen si Désir gen kesyon sou zak kidnaping sa avan menm ke n ta travèse konsènan de Bèlè. Désir. Trè byen. Blaise, ban m eseye dòt gade yon konsiderasyon. Wè konpòtman nèg Viv Ansanm yo ap eseye dòt afiche la, li kap yon konpòtman de bon mèt, movè tonpri, ki aranje yo, ki moutre ke atravè opinyon yo pa nan kesyon kidnaping, epi anba, yo gen de gwoup ki ap segonde, k ap fè kidnaping. Lòt aspè ke n dwe gade, nèg Viv Ansanm yo di yo pa nan kidnaping. Sonje, Jimmy Cherizier Barbecue avèk Kempès, bagay nèg sa yo pa t janm, yo pa t janm mache, yo pa t janm mache kole. Yo pa t janm byen, yo pa t janm byen, yo pa t janm byen. Yo pa t janm byen. Nan Viv Ansanm vin pèmèt ke nèg yo figire, yo rankontre ansanm, e Jimmy Cherizier nan sitiyasyon difisil, li pa gen pwoblèm, li chita avèk Kempès. Men kounyè a, anpil nan nèg yo estime endistri kidnaping nan, li pa ba yo plis kòb ke pòs peyaj la, yo deside di yo kanpe nan kidnaping. Men e kounyè a, e yon nèg tankou Vitelòm Inosan, ki pratikman nan zòn kote li ye a, ki pa twò fasil. Li ta deside soti pou l mete yon pòs peyaj pou l touche lajan, li pi fasil pou lapolis pote boure sou li, pou frape tèt li. Enben kounye a, èske l ap kanpe avèk fenomèn kidnaping nan? Mwen menm, ou konn ki kote, ou konn sa m ap ret tann la? M ap ret tann reyaksyon menm nèg Viv Ansanm sa yo. Al chèche ansanm otaj sa yo pou libere yo, Blaise Peterson. Èske se yon lòt gwoup paralèl ki ap fè kidnaping yo, nou pa konnen. Men kounye a l revyen avèk otorite ki nan leta yo, san skripil yo. Èske se pa leta a tou ki ap kreye de difikilte anndan peyi a nan pwovoke de kidnaping? Paske gon dat fatidik ki pral rive la, 7 fevriye, pou yo kab kreye pwoblèm, paske yo anvi rete la. De fèt, mwen menm m p ap twò prese, m p ap prale twò vit an bezòny, m ap ret tann. Kisa ki pral di bò kote kriminèl teworis Viv Ansanm yo ki vle fè yo pase pou Dye jodi a? Lanmò 100 jou poze yon aksyon nou tout te kab wè nan ki nivo ke rezo a te bat bravo. Anpil moun felisite paske l denonse yon boujwa. Se trè byen. Jiskaprezan, lajistis bò kote pa yo poko pwononse sou kesyon e boujwa sa yo. Ok, okontrè, boujwa yo moutre yo tèlman alèz, y ap chèche moun pou yo fè pale pou yo olye se yo k vin pale. Nou bezwen klè sou sa. Kesyon taba a, tou pre anbasad amerikèn, èske anbasad la inosan nan modèl kidnapin sa yo k ap fèt anndan peyi a tou? Nou bezwen klè sou sa. Se a la guerre comme à la guerre, dayè nou wè Donald Trump li p ap jwe avèk peyi Dayiti. Non, Désir, e pa de kesyon de inosans. E pa kesyon de èske enstitisyon sa a pa konplis. Bon, bonswa tout moun. Mesye m espere n anfòm. Men gon bagay tou Désir. Bon, e lè w di èske anbasad amerikèn pa konplis? Lè anbasad amerikèn nan la, li jis asire ke moun k ap travay nan enstitisyon, ke batiman li safe wi. Mesye, e dèyè do, m pa sonje si se Taba ou konbyen, men dèyè do anbasad la, nou sonje pil atak Vitelòm te fè kont yon katye. Katye a e tou pre anbasad la l te ye, mesye. Gon pakèt zòn, gon pakèt katye ki twouve l nan perimèt anbasad la. Vitelòm atake wi. Ou wè anbasad la janm leve ti dwèt li. Paske si batiman rete safe, e pa sèl zò anbasadè a di, li konn pale avèk chèf de gang yo pou asire sekirite anplwaye l yo. Si anbasad amerikèn nan batiman rete safe, anplwaye li yo safe, sa revyen avèk Leta pou l kapab pran dè mezi pou evite zak ensekirite sa yo. La anbasad la amerikèn pa gen anyen pou l wè avèk nou. La li gen dwa reyaji si gen youn nan anplwaye yo, si gen youn nan anplwaye yo, vi yo an danje. Sévère, tout jounen anbasad amerikèn ap tweet. Kòm si se anbasad la ki pral. Tande, tout jounen anbasad amerikèn ap tweet, di yo renouvle angajman yo pou yo sipòte Ayiti nan ogmante kapasite operasyonèl lapolis, tout jounen yo gen 2 marines ki ap rantre anndan peyi a, nan perimèt anbasad la, tou kole anbasad la, dèyè do anbasad la, pou gen 2 zèfèyis ki ap koze 2 dega, anbasad la pa entèvni e n sonje, te gen yon istwa, te gen yon militè, m sonje te gen yon operasyon militè, te pote boure sou yon gwoup zèfèyis ke m aprann yo te menm arete, anbasad la te fè entèvansyon pou yo te libere moun sa yo. Sa vle di, n ap dakò, sa k ap rive la a, anbasad amerikèn pa inosan ladan l, se yo menm k ap alimante l avèk gwoup moun ki la yo pandan y ap fè enjerans anndan peyi a, Jean Renel Sévère. Ok, bon, m ka konprann pozisyon kesyon enjerans lan, men di pou ki anbasad amerikèn rete bwa kwaze, yo pa dwe w sa Désir. Ou gen pnh, Yo ba w, yo fè vini dè ekspè vin fè fòmasyon pou ajan fòs lòd yo pou yo fè kou. konnen la pou vini yon kesyon fòs miltinasyonal ki chanje an fòs represyon gang. Toutotan se pa batiman ki an danje, se pa anplwaye anbasad la ki an danje, y ap rete bwa kwaze ap gade w. Y ap toujou fè tweet, y ap toujou soti kominike pou denonse sitiyasyon ensekirite an. Men toutotan se pa anba batiman oubyen anplwaye anbasad la ki an danje, yo ka bouke met dife nan de seri de katye ki tou pre anbasad la. Kounye a, pou lapolis li fè travay li, li bezwen tann lòd nan men anbasad amerikèn. Pou lapolis li fè travay li, li bezwen tann lòd nan men anbasad amerikèn. E sepandan, tou pre anbasad la, zak ap fèt, anbasad la pa responsab. Kèlkeswa operasyon ou tande ki pral mennen la a, fòk anbasad amerikèn bay oke l wi, Jean Wilner Sévère. E depi an 1994, Se moun sa yo ki ipoteke sekirite peyi a. Paske se yo menm ki fè fòmasyon pou lapolis. Se yo menm anpil fwa ki pote de asistans pou postilan yo ki nan Akademi Polis Nasyonal Dayiti a. Depi yo soti, yo soti avèk lespri dapatenans pou sèvi blan ameriken, pou sèvi anbasad amerikèn, non pou yo sèvi pèp ayisyen an. Kòm deba a poko louvri totalman, se te de konsiderasyon e kesyonman ke n t ap eseye donk fè avèk Claude Nader Andoine ki nan perimèt kote li ye a. Se vè ou mèt rete sou swaf ou e m kwè ke konsiderasyon nan li te gen plas li te trè kòrèk Jean Wilner Sévère. E Claude Nader Antoine, aprè seri de kidnaping sa yo fin fèt nan Taba, ki konpòtman otorite polisyè yo paske n konnen direksyon jeneral lapolis lan li pa lòt kote se nan zòn sa ke li ye. Ki konpòtman ke w wè lapolis genyen? E gen, m kwè gen yon ansanm inite espesyalize ki nan zòn sa a egalman. Ki reyaksyon yo? Ki sa yo fè? Èske w wè yo sou de pye militè yo? Èske w wè yo alarechèch menm omwen pou yo ta idantifye ki kote zak kidnaping sa a sòti? E kite m di w, Désir Venès, e nan liy, nan liy kote, nan perimèt kote kidnapin sa li menm li fèt la, se sitou yon zòn, m kapab di, e ki pa vrèman gen aktivite ki ap fèt ladan l, apa de kèk machin, yo menm ki travèse avèk grand vitès, avèk grand ali, e pou kapab pran kèk lòt direksyon. Men nan nivo Taba 47 pou moute yon ti kras pi wo zòn Eddy One, espas sa yo pa vrèman genyen de bèl aktivite ki ap fèt nan yo. Men kanta pou prezans polisyè nan perimèt sa yo, sitou nan zòn nan OAVCT ki toujou sou Taba 47, enben m kapab di w toujou genyen yon prezans, m kapab di w blende, veyikil blende ki toujou nan perimèt sa, ki toujou nan perimèt sa. Men nan nivo sa, fòs de lòd yo menm yo pa vrèman, m kapab di w prezan. Taba, se yon komin ki vrèman vas, li vas tou, men nan espas oudimwens sou kote ke zak sa li menm li poze a, lè n ap pale de zòn Taba 47, zòn anbasad amerikèn, zòn Eddy One, e se dè espas, e menm lajounen Désir Venès nan tan avan, te konn genyen vrèman aktivite ki te konn fèt la, men se yon zòn li menm ki te toujou sipoze pa t se yon zòn ki pa t vrèman konn gen blokis ladan l, oudimwens pa t konn genyen, nou kapab di, vrèman bèl aktivite. Men dènye moman sa yo la depi. Vwa bouche, Claude, vwa bouche. Vwa bouche, Claude. E depi lè ke nou kapab di aktivite e fenomèn ensekirite a li menm li ap grandi a, enben zòn sa e li menm li te vin vrèman, vrèman konplike pou aktivite yo menm yo fèt ladan l. E nan nivo komin Taba, wi, w ap jwenn prezans polisyè, sitou e lè w gade yon ti kras nan nivo Kafou Fleuryo, e lè w gade nan nivo Kafou Rita, gen prezans polisyè, men e lè w ap gade, lè w al gade sou nivo Taba, Taba 47, lè w ap moute nan zòn Eddy One, e prezans polisyè se sitou nan nivo blende, men e polisye yo pa vrèman, vrèman prezan, m kapab di aktif nan zòn sa, paske zòn nan li menm li toujou rete frajil, li toujou rete difisil, Désir Venès. Bon, zòn nan toujou rete frajil, li toujou rete difisil, men kounye a, si n ap gade, apati de kidnaping sa a fè a, nou kwè ke l ap gen de retonbe, li ap pote swa yon efè de chòk nan mitan e kominote a, sou moun ki ap viv Taba yo, kijan yo apresye e kijan ou wè yo reyaji apati de yon nouvèl konsa? E moun yo menm, Désir Venès sitou moun ki ap viv nan nivo sa, e se vre nan nivo kote n ap pale la, nan nivo 40 Taba 47 la, e jan Wilner sot di l la, te gen atak ki te fèt nan zòn sa, anpil, anpil moun, yo menm yo te kouri kite espas sa yo, sitou yon zòn ki nan do e anbasad amerikèn nan, se de zòn yo menm ki pa vrèman genyen e moun ki ap viv nan yo, men moun ki nan lòt zòn yo, moun ki konn ap frekante espas sa yo, e swa pou ale nan aktivite yo, swa pou ale e mennen pitit yo lekòl. Enben, dènye moman sa yo la, sitou aprè zak sa li menm li fin koze e ayè swa pou louvri maten e m kapab di jedi a, enben moun yo menm yo ap eseye e plis pridan, fè plis prekosyon e dènye m kapab di nan dènye è sa yo la, paske e se yon zak li menm ki pwodui antre yè swa pou louvri maten an. Men, moun yo menm, yo konnen sitiyasyon li menm li toujou rete konplike, men yo plis pridan pandan dènye è sa yo la, e pa rapò avèk sa ki rive ayè swa, paske kidnapè yo menm, se rantre yo rantre nan yon espas, se pa nan lari yo pran moun yo, yo rantre nan yon espas, yo pèse yon tou nan yon mi, enben yo rantre yo pran moun yo, yo ale avèk yo trè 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 kalm. Enben, moun ki ap frekante espas yo vin di kounye a la, vin mete nan tèt yo, yo menm yo ap bezwen gen pou yo pran plis prekosyon pou kapab travèse Taba 27, alò Taba 47, zòn anbasad amerikèn avèk pi lwen toujou pou monte nan zòn Ediwonn. Trè byen. Bon, Blaise, m pa konnen si w gen lòt kesyon sou kesyon sa oubyen si Sévère gen de kesyon tou li menm. Bon, m panse ke Sévère ap kite konsiderasyon, m pa konnen, men m panse kote m ta dwe ale avèk Claude la, m ta dwe ale Bèlè, paske Bèlè la, se vre, yo konn nouvèl la deja depi ayè madi an, men kisa k gen kòm de nouvo, paske yè swa, m kwè Babekyou pale sou plizyè, bon, yo t ap pale avèk Ralph Laurent, bon, fò n di bagay la klè, e pou eksplike sa k ap, sa k pase oubyen sa ki rive Bèlè lan. Byen ke jiskaprezan kesyon ap poze ki kote Kempès ye, èske Kempès ki li menm se chèf gang ki ap dirije, ki t ap dirije Bèlè la, kote misye ye, èske misye vivan? Men kòm nou konnen klèman gen Dèdè, gen Vag, gen Don Wowo, gen Ti Enbesil, gen tout sa yo, nèg sa yo te la yo pa la ankò. E Babekyou konfime klèman nèg ki te kidnape, alò depi se nèg ki te kidnape pil moun ke yo libere la yo, ben tout nèg sa yo pa la ankò. Claude, sa w gen kòm nouvo, kòm sa kapab di avèk zanmi entènot nou yo? E m ap pran yon ti videyo kote ke genlè gen nèg Izo 2 yo ki genlè e prezan kounye a nan Bèlè, nan ri Timas, genlè se nèg sa yo ki ap pran pòs yo ye nan zòn sa a. E evidaman Blaise, nan nivo nou kapab di w Bèlè depi aprè e nou kapab di pote boure ke yon lòt gwoup li menm te fè e sou ekip Kempès la, li menm ki t ap ki te nan nivo Bèlè, se yon lòt gwoup ki soti nan perimèt Mòn Marinèt ki te pote boure sou ekip Kempès la ki pèmèt divès tan yo tonbe, tankou jan w sot site la, Don Bobo, Ti Enbesil, Jonki, tout nèg sa yo menm yo pa la ankò. E ekip ou wè ki kounye a la ki nan espas sa a, Enben se sitou ekip Izo 2 a. Se ekip Izo 2 a, se ekip sa a, enben li menm ki ap feraye nan perimèt kote ke gwoup Kempès la li menm li te ye a. Se nèg sa yo menm ki ap taye banda, e yo menm ki ap pran plezi yo Blaise Peterson, gwo zam fann fwa nan men yo, e ki ap feraye aprè yo fin derasinen ekip Kempès la nèt. Fòk mwen di w li derasinen nèt, pa gen yon grenn ki rete, pa gen yon grenn ki rete Blaise, ata menm Kempès la tou, jiska prezan yo ap bouske misye, e yo poko gen nouvèl li, yo poko gen kontwòl li, anpil enfòmasyon ap sikile, sa ki di li pran bal, sa ki di li mouri, men jiska prezan, enfòmasyon li menm li poko egzakteman konfime pou di kibò misye li menm li ye, men enfòmasyon sèlman nou genyen, misye pa nan perimèt la paske ekip li a, baz li a, sa derasinen nèt nèt nèt, pou kounye a la se yon lòt gwoup ki nan perimèt kote misye li menm li t ap dirije a, se ekip Izo, se ekip Izo a ki la, men kounye a la se sa ki ap rive nan nivo Bèlè, e depi yè sitiyasyon sa li menm li te pase, enben pou kounye a la se ekip Izo 2 a, ekip Izo a, enben li menm ki nan perimèt sa, Blaise Peterson. Men kounye a, èske, èske, m konnen kanmenm, malgre jan sa ye, te toujou gen moun ki t ap viv nan Bèlè kanmenm. E èske aprè sa k rive ayè lan, e gen moun ki kontinye rete ap viv nan yon ansanm de zòn, swa Mòn Marinèt, oubyen nan ri Timas, oubyen ri Sen Maten, èske gen de moun ki toujou ap viv nan zòn sa, oubyen ki oblije de retire kò nan espas lan? Sa w gen kòm enfòmasyon? E moun yo toujou rete nan zòn sa yo, Blaise, paske se pa yon sitiyasyon ki te vrèman kenbe. Lè m di vrèman kenbe a, se pa yon sitiyasyon ki te fè yon jounen, 2 jou, 3 jou, kout zam ap tire. Se yon bon maten. E bon, yo te gen plan, plan li menm li te deja nan tèt lòt ekip la. Yo nèk leve, yo ale, yo derache sa. E bon, sa kapab te genyen vrè yon 2 zè de tan, yon 3 zè de tan kout zam t ap tire, e aprè, tout bagay t ap retounen nan kalm yo. Gen moun ki kite espas sa yo, tankou Mòn Marinèt, e ri Sen Maten, e Kafou Peyan, pa gen moun ki kite zòn sa yo, moun yo menm, yo toujou rete ap fonksyone nan zòn sa yo. Dayè, pou jodi a, e pa rapò avèk yè maten, ebyen pou jodi a la, aktivite yo, yo menm, yo avanse, yo avanse nan nivo Bèlè, e sitou kote nou kapab di ke agreman sa li menm li te siyen ayè, ayè madi a, Blaise Peterson. Sa vle di la, e tout bagay sou kontwòl anba, alò, tout bagay sou kontwòl nan Bèlè, anba kontwòl ekip Jimmy Cherizier, ekip Chalè a. Se m di l konsa. E Izo 2 tou an menm tan. Wi, wi, jisteman, jisteman, nan moman n ap pale la a, genyen ekip Babekyou a, ekip Chalè a, avèk ekip Izo 2, Izo, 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 enben, se yo menm ki gen kontwòl perimèt kote ke nou kapab di Kempès li menm li t ap dirije. Se yo menm ki gen kontwòl espas sa a. E pou kouwè ye la a, nou kapab di ekip Kempès la, yo menm yo pa la ditou, ditou, ditou. Jan w di a, se Babekyou, se Izo e avèk Chalè, se mesye sa yo menm ki gen kontwòl, nou kapab di Bèlè, kounye a pa genyen gwoup gang fas a fas ankò nan nivo Bèlè, e se Izo avèk Babekyou epi Chalè, yo menm ki gen kontwòl perimèt sa. Gen enfòmasyon k ap sikile kòmkwa gen nan rès sòlda Kempès yo, bon, yo ta menm di Kempès tou si l ta vivan, aktyèlman la, mesye sa yo ta nan plàn nan men Lanmò 100 jou. Ou gen done sa, ou verifye l? Claude Nader. E, wi, wi. Nou la Blaise, e enfòmasyon sa a jisteman e li ap kite bò nan rejyon an, nan rejyon metwopolitèn nan, men nou menm nou pa konfime enfòmasyon sa a. E jisteman gen kèk sòlda ki te nan baz Kempès la vrèman ki pa rive pèdi lavi yo, men ki blese. Enfòmasyon yo menm yo fè kwè ke enben yo ta nan men plip plip, yo ta nan men plip plip e gen enfòmasyon tou e ki ta fè kwè ke m kapab di w, e menm Kempès la li menm, e li nan men, m kapab di, plip plip sou komin Kwadèboukè. Se pa enfòmasyon ki konfime, men enfòmasyon yo menm yo ap moute desann, yo ap moute desann, e wi, gen dè enfòmasyon konsa ki ap sikile, e Blaise Peterson, aprè ke yo fin derasinen gwoup sa a nan nivo Bèlè, e nou kapab di, Se yonn nan gwoup, se yonn nan gwoup daprè selon enfòmasyon yo, e ki te konn vrèman, vrèman fè anpil, anpil kidnapin nan perimèt sa a, nan perimèt Dèlma, nan perimèt Santrevil, enben gwoup sa li menm li te konn fè anpil, anpil kidnapin e se rezon sa menm ki lakoz yo kraze l, yo derasinen l ayè madi a. Bon, e mwen pwopoze, Claude, m pa konnen si se Désir gen kesyon sou Bèlè ansanm avèk ou, si li pa gen, si Désir pa gen kesyon sou kesyon Bèlè la, kounye a banm vini avèk Désir. Alò, Sévère, pardon. Dènye, banm eseye donk gade dènye kesyon sa avèk Claude. Alò, pandan tout jounen ya, te gen yon chif ki te avanse, ki te fè kwè se te 12 kriminèl ki te nan baz sa ta tonbe. Èske menm chif la rete kenbe oubyen gen de avanse ki fèt sou li toujou? Omwen pou moun yo ta konnen konbyen ensèk nwizib, konbyen kriminèl a sapat ki te gen gwo fizi nan men yo, ki t ap vyole, ki t ap mete dife, ki tonbe nan kad afwontman sa a. Omwen moun yo, moun ki fè priyè a ta kontinye priye pou ta gen de lòt baz ki ta pran bwa toujou nan men menm yo menm nan. Claude Nader? E èske Claude la? Èske Claude la? E Claude la wi, men Claude genlè gen kèk lòt bagay l ap bagay, men e bon, antretan, banm vin avèk Désir. Bon, Désir, pa Désir, Sévère, disons bien. Wi, Blaise, mwen la wi, m pa konn si w kopye mwen. E wi, Sévère, m tande w wi la. Sévère. E, Non, sa e Claude Nader ki reponn la. Claude, e men Claude genlè gen koupi nan apèl la. Claude gen ti reta nan siyal li. E Claude gen siyal, gen reta nan siyal la. Petèt Claude ap eseye jere sa pou nou. Men antretan, banm vin avèk Sévère. Sévère, bon, petèt mesye sa, se li k ap fè gwo deba. Videyo sa, alò, videyo sa yo ke Barbecue avèk tout ekip li ki rann viral sou rezo an, ke yo libere de seri de otaj, m kwè se 6 moun ke nou menm nou wè, fò n di sa nou wè li pou n pale. E nan 6 moun sa, m kwè gen yon manman avèk 2 pitit li, e sa? E fè 3, gen yon dam, fè 4, epi genyen 2 mesye, fè 6, vwala, se sa. E, bon, nou kapab remake se yon ti adolesan 12 lane, e depi yon mwa yo kidnape moun yo, bon, bon, prèske ann di, bon, se sèlman 2 ti, 2 jèn yo ki pa bay, ki pa temwanye, men w ap wè tout lòt 4 moun yo temwanye kòman nèg yo maltrete yo, e kòman nèg yo bat yo, kòman ke nèg yo gentan pran lajan tout sa yo, ou wè se 2 moun vrèman ki te nan sitiyasyon trè difisil. Bon, petèt anpil moun twouve ke jodi a, E se yon bèl aksyon, tande byen, ke Jimmy Cherizier Viv Ansanm poze, men sa pou moun yo konnen, e kana, ou mèt benyen kana, ou mèt benyen kana, ou mèt benyen kochon an, depi li rive kote gen dlo a, dlo a te mèt sal la p antre la, sa vle di ke kana mèt vole kou vole, l ap tou gen malabou, sa vle di ke ou pa ka retire okenn etikèt gang sou Viv Ansanm. Se vre ke Jodi a la moun ki libere yo kòm otaj yo, monchè sovè yo se Viv Ansanm. Men Viv Ansanm ap rete Viv Ansanm. Bandi ap rete bandi. E ou mèt tande kou tande ke bandi pap gen eta dam. Kidonk Sévère, m pa konn sa konsiderasyon w menm li ye sou sa. E obsèvasyon de videyo a, kisa li ye Sévère? Ann avanse. Bon, e mesye, mwen menm, bon, kòm jounalis, nou menm mesye, zye nou gade la, se pa zye lòt moun. Gade, nou dwa jis gade videyo a, men nou menm nou toujou pran le swen pou nou kapab analize kontni an e gade moun yo, tande sa moun yo ap di. Mesye ban m di w, ou wè ant, e menm jan avèk diplom, ant sa yo di w la e sa k dèyè sa yo di w la se de bagay diferan. Sa l pa di w lan se li menm ki sanse pi gwo enfòmasyon ke sa l di w lan. Egzanp lan sot bay trè klè la mesye. Sot bon te gen kidnapin ki fèt Taba. Kidnapin fèt Taba menm si m te mansyone sa lòske m t ap fè ti babouch avèk nou. Gen de seri de moun ki ka pwofite de konjonkti lan pou komèt move aksyon e kèlkeswa sa k rive sou yo plan sekiritè, ensekirite, kidnapin, atak kont de seri de moun, y ap mete l sou do zòm. Mentnan, dat mesye yo te di sa, mesye yo te di ke pa dwe gen kidnapin nan mitan gwoup jeneral Viv Ansanm yo. E kidnapin ap fèt lontan sa. A di, se sèl 6 moun sa yo sèlman te gen anba a, oubyen se sèl 6 moun sa yo yo te gentan sove? Li klè fòk yo mete moun alèz. Mentnan, èske sinyal yo voye a yo tou di chak fwa gen zak kidnapin ki ap fèt, kèlkeswa jeneral la y ap atake yo? E si Kempès pa mouri nan atak sa mesye, ap gen repons ki ap bay. Paske ou ka, nou kapab gade videyo yo kote plizyè sòlda misye nan bouda machin. Y ap, y ap sou yo. M pa kwè Kempès pral rete gade sa. Kounya la, pa bliye, Jimmy Cherizier mesye, s on moun ou ka gen tout pwoblèm, li konn sa k rele kominikasyon. E pa san rezon ou wè nèg yo ba l prezidan an menm tan pòt pawòl. Misye ka kominike. E a chak entèvansyon l ap toujou montre ke Viv Ansanm pa sa anpil moun panse l ye a. Kòm kwa se dyab, kòm kwa Viv Ansanm vle, Viv Ansanm vle fè sesi. Li plis montre ke Viv Ansanm se yon gwoup jèn ki mete tèt yo ansanm pou chanje peyi an nan fason pa yo. Poukisa? Wi, se sa l ye. Nou wè a mèt repriz, se sa l vle di nan sa li ap fè. E pa san rezon ou wè l vin avèk moun yo menm, l ap montre ke nou pa son lòd nan Viv Ansanm, depi w fè kidnapin, jeneral ki te fè sa yo, li pa la ankò, li pap ka nwi moun yo ankò, epi devan kamera li pran l ap bay kòb, filme moun yo, vizaj moun yo parèt, pou montre ke l ap vann yon imaj ki diferan avèk sa pèp ayisyen an panse. E aprè? E aprè? Barbecue, kisa k gen aprè? Èske se sèlman kesyon kidnapin nan nèg yo vle poze kòm kondisyon pou fè pati de Viv Ansanm? Men mesye, men atak kont katye popilè yo, li pa ka kòm kondisyon tou? Sine qua non? Atak kont moun Mirbalè, atak kont moun Solino, li pa t ka evite? Atak kont moun Kenskòf jis kounya la, on pakèt katye nan Kenskòf gen difikilte pou yo fonksyone wi. Jis kounya la, e sant vil Kenskòf ki sanse ap fonksyone. Jis kounya la, kèk polisye ki anlè ap gade si yo ka fè kèk kou. Menm lè ou gen kèk jou la, ou pa tande anyen nan komin Kenskòf. Men bandi yo toujou prezan. Semèn pase m t al Fermat, Moun yo ap montre m zòn nan de seri de mòn, men kote bandi yo konn rete, y ap tire sou moun, y ap tire sou peyizan. Lè yo jwenn peyizan an, yo konn kite w fin pran tout, ou fin rekòlte, ou mete l sou bèt ou, lè w pral avè l epi yo parèt, yo ale avèk ou. Yo pran tout rekòlt ou, epi apre sa yo kidnape w met sou li. Yo fè w pote chay la, lè w fin pote chay la nan baz, yo bat ou, yo kidnape w met sou li. Sa pa ka kòm kondisyon tou nan viv ansanm pou di, mesye ann pa atake pèp la, mesye ann kite pèp la an repo, nou pa atake l, ann kite pèp la viv. Paske nan tan nòmal, Ou wè grangou an rèd la kounya men nan tan nòmal moun nan te mèt yon sachè dlo lap soti nan lari pou lal vann wi el gen espwa kanmenm lap antre yon sachè pen a sik pote bay pitit li lekòl bòlèt ou pa lap fè efò poul voye timoun li al lekòl poul aprann ekri nonl al lekòl poul aprann konte al lekòl menm lè li pa gen espwa si timoun nan ap fini lekòl men omwen 2 3 sizan setan lap fè timoun li al chita lekòl. Nan tan nòmal, lavi an di mè di moun ap soti avèk kèk bwason gazeuz l al vann. Li te mèt se panye sèl la l ap met sou tèt li. Li te mèt se bouwèt la l al pran l al pote anba lavil. La a, mesye yo pa ka pran sa kòm kondisyon sine qua non, mesye. Kounye a la, pou on moun bezwen ale an pwovens, pa egzanp, nan gran sid peyi an, l oblije pran yon bis ale Kafou, pran yon moto pou 500 dola, mesye, 2500 goud. Pou ap pase nan yon mòn avèk ou, e si lapli tonbe ou pa ka fè wout sa. L ap pase nan mòn nan avèk ou. 500 dola si w pa gen chay wi. Si w gen chay l ap plis ke 500 dola. Si moun nan pral Leyogàn, l ap depanse prèske 1000 dola mesye. Poutan nan yon peryòd nòmal, al Leyogàn nan la, kisa? 250 goud, 300 goud oplis. Si moun nan prale Okay, li te konn bezwen 2, 300 dola. Kounye a la, l ap bezwen prèske 10,000 goud. Bon, si l pral Grandans menm, se tèt chaje. Si moun nan e bato l ap pran, li konn ap fè 3, 4 jou ap tann bato. E menm lè sa, fò l gen moun anba pou fè l pase. Ala, Barbecue pa te ka di nèg yo, mesye, ann fè yon jan pou nou tout rantre nan baz, ann kite lib sikilasyon. Mentnan, mesye, gen de seri de zòn ki fasilite tach la avèk chèf de gang yo pou yo fè lajan. Pòs de peyaj, lekòl, biznis nan zòn nan vin fè ke chèf de gang lan, li mèt fè ennan, dezan, twazan, katran, senkan, li pa janm fè kidnapin, l ap toujou ka peye sòlda l, l ap toujou ka achte zam, l ap toujou ka mennen bèl vi l. E lòt chèf de gang yo ki pa gen menm opòtinite a avèk yon chèf de gang tankou Lanmò 100 jou. Meyè solisyon misye se depoze zam. E yo mèt kòmanse ap fè byen, swadizan byen depi jodi a jiskaske Jezi Kris vini, li pa, nèg sa yo pap janm gen lòt bagay nan zye pèp ayisyen an kòm de seri de moun ki fè pèp ayisyen an mal. Sa li klè. Kriminèl rete kriminèl. Whatever jan kriminèl la ta kab abiye, whatever aksyon ke kriminèl la ta kab poze, li pa gen anyen ki ap sòti nan zak ke l te konn abitye fè yo. Mwen menm, tande, Sévère, m tande w avèk atansyon, ki di meyè solisyon an se pou nèg yo depoze zam. Men, pou yo depoze zam nan, se avèk Leta a, wi. Se swa Leta fè yo repoze oubyen yo depoze. Moun ki la yo, yo pa gen kenn enterè nan fè nèg depoze oubyen repoze a. Se lakoz ke yo kontinye ap fè egzaksyon. Pou eseye donk rale de zòn nan rejyon metwopolitèn nan. Men, si m ap eseye donk gade avèk ou, de kondisyon ke nèg yo ap poze la, di Viv Ansanm pa nan kidnaping. Men ki sa k koz ke Viv Ansanm, de nèg ki di yo fè pati Viv Ansanm, ki twouve yo nan depatman Latibonit, kontinye ap fè de atak sanglan kont popilasyon an. Depi 29 e 30 novanm, pou jiska minit ke m ap pale a la, tout moun pon sonde nan lari Senmak. Yo menm envesti yon senbòl de leta, meri Senmak. Se la ke moun yo ap dòmi leve. Aprè yo te fin ale pa kolè, yo vandalize, kraze, brize nan ona ak biwo edh. E moun yo kontinye nan lari. Y ap egzije leta sekirite. E an efè, lapolis bat yo anba kout baton. Lapolis ba yo kout kòf fizi. Lapolis tire sou yo. Pandan kiyès ki te gen responsablite ki te pou pèmèt ke moun sa yo te ret lakay ou pou pa t kouri pou t al fè mouvman nan vil Senmak la, se te lapolis. La nature a horreur du vide. Ou wè la, nou 4 nou sou panèl la la, kèlkeswa vid ke nou kite, lanati ap konble l, ap konble l pou nou. Se sa k fè antanke pèsonaj responsab, nou dwe tout tan asime responsablite moun yo nan batay kont desenfòmasyon, nan kèlkeswa kan, nan kèlkeswa kote l ap sòti la. E m kwè se sa ke n ap fè, nan analize konpòtman ke gwoup sa a ki fè pati Viv Ansanm, ki t ap manje bwè ansanm, jodi a youn ap manje lòt. Paske yo estime gen de aksyon ki ap fèt. Èske moun sa yo tou kounye a, ann eseye donk gade moun sa yo ki kidnape a. Èske se pa de moun ke gwoup gang sa a ki anndan Viv Ansanm nan al goumen, al touye lòt yo pou li a, èske se pa paske l gen apatenans avèk moun sa yo? Èske se pa yon djòb ke lòt gwoup gang sa a al fè? M pa kwè pou moun sa yo. M pa kwè pou moun sa yo, Désir. Désir, m gen dout. E sa k fè m di nou, m pa kwè e pou moun sa yo ki fè batay sa eklate. E sa k fè m di w, gon bagay ki kache nèg yo pa vle di nou. Paske mesye, kidnapin nan la yon bon ti tan, mesye. Kidnapin nan la yon bon ti tan. Èske se youn nan moun yo kidnape yo pa t dwe kidnape? Se sa, ou konprann? Nou bezwen de moun yo, moun ki petèt ap gade n, ki ap tande n chak jou yo, konprann senaryo ki ap fèt la a. Se jis yon senaryo, se jis yon epizòd nan yon seri, nan yon feyton, nèg yo ap eseye dòtò prezante la a. Pa bliye, gon kesyon eleksyon ke nèg ki nan gouvènman yo ap pale. Fò nèg yo voye yon sinyal pou moutre ke yo pare. Paske si y ap mande antant ak lapè nan mitan yo, fòk omwen ke yo bay yon bagay. Yo bay yon enpresyon dan lopinyon. Se pa san rezon non, ke Jim Cherizier spesyalman mete lavi moun sa yo an danje, aprè l di l ap fè yon byen pou yo wi. Jim Cherizier di se yon byen l al fè pou moun yo, men l mete moun yo an danje pandan l al filme moun sa yo. Èske w konnen de twa ti bandi la k sove nan gang Kempès lan kwaze avèk moun sa yo l ap eklate tèt yo? Paske li Jimmy Cherizier di se pou moun sa yo ke l fizye lòt frè dam lòt nèg ki te avèk yo. Jimmy Cherizier di se pou moun sa yo ke patwon yo pran bal. Men kounye a gon lòt bagay pou nou gade. Genyen de polisye ki gen de akizasyon byen ke idantite yo pa revele, ki travay ak Kempès nan kesyon kidnaping. Menm polisye sa yo kap pete tèt moun sa yo lè yo kwaze yo nan lari. Yeah, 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 yeah. Lavi moun sa yo vin plis konplike ke jan yo tap viv avan yo te vin kidnape yo a. Lavi moun sa yo vin plis konplike ke lè yo te sekestre a. Ou te fè apwòch sa yè, Jean Wilner Sévère. IDERS ta dwe pote de sipò e pou adolescent sa. Pou timoun sa. IBES, sa ki IBES sa monchè? Ah, wap pale bagay se pale de IBES monchè. Ou pa reyaji yo pa reyaji, ou pa pa gen okenn enstans ki reyaji. Leta ayisyen. Ou pa pa gen okenn enstans ki reyaji. Mesye nou pale de sa maten an mesye. Maten lè fè sa, nou pale de sa. Okenn enstans ki reyaji jouk jounen jodi an. E kòmsi se yon bagay ki nòmal ki fèt. E kòmsi se. Se la, bon, si se te lapolis, ta pran lapolis fè ti kominike. Kòmsi sa k fèt la, se nan lòt peyi l fèt, li pa konsène, ke se swa IBERS, ke se swa ministè afè sosyal, menm ministè sante piblik, ki ta sipoze bay yon apui psikososyal, sikolojik, pa fè anyen. IBERS n ap pale la, mesye, se 2 timoun, wi, youn 18 an, youn 12 an, wi, ki bezwen apui. E menm ministè afè etranjè ta sipoze foure bouch nan sa. Wè kòman yo ka fè moun sa yo kite peyi a. Men non, ou pa tande yo fè kwik. Bon, men minis afè etranjè Se kòmsi se yon bagay ki nòmal. Bon, men minis afè etranjè gen pwoblèm pa l gen kote l pa ka ale la. Ou pa wè avan yo te di w konsa gon pakèt bann moun la kòm diplomat la Etazini ap voye Ayiti paske yo moun sa yo yo pa klè nan nivo diplomasi ayisyèn nan Ozetazini frè. Menm minis afè etranjè a pa klè non frè m. Gen kote gen de peyi gen de peyi pa ka ale la non frè m. Ou pa konn sa frè? Nou mele, nou mele. Non bon, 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 enfòmasyon sa m fè konnen li pa etonan paske se de seri de moun ki nan konfyolo, yo gen bon zanmi yo, yo gen yon kamarad yo, epi ki rele yo vin di, vin fè, vin pran pòs la, vin fè yon ti kòb. E yo pa menm atache ak peyi a. Yo pa atache ak peyi a. Sa vle di jodi a mesye, sa pou nou konprann byen, Mwen menm, nan obsèvasyon pa m, nan lekti pa m, nan konpreyansyon pa m, e ou pa ka mande moun ke ki libere yo, pou yo ke, pou yo kòmsi pou yo pa kontan, pou yo pa pale byen de Viv Ansanm, pou yo pa pale byen de Babekyou. Wè, menm lè, wè nan moun ki libere yo te gen de pwòch yo, ke nèg Viv Ansanm yo swa te touye, swa ke gen de pwòch yo, Men yo te gen byen yo, ke nèg Viv Ansanm te boule, te kraze. Men, pandan ke yo te kidnape la, pandan yon mwa, prèske 2, 3 semèn nan, jodi an, se menm atravè de jeneral anndan Viv Ansanm ki libere yo, ou wè jodi an, yo bliye tout sa Viv Ansanm te ka fè kòm aksyon. E m konprann reyalite a. E mete m nan plas sa tou, m t ap dakò, m t ap gen tèl konpòteman tou. Paske, jan m te di a, lè m gade ti fiyèt 12 lane sa a, mesye, pandan yon mwa, pandan yon mwa, yon tifi, nou kenbe l, a tout manman l, frè l, bon, tout lòt moun yo tou. Men kòm souvan frè yo di konsa, kite timoun yo vin jwenn mwen, paske timoun yo ap eritye wayòm syèl lan. Men lè w gade yon ti fiyèt 12 zan konsa, se paske l byen vini. Dayè lè w wè manman l, ou wè frè l lan, ou wè se moun de grand tay ke yo ye. Men mesye, yon timoun 12 zan ti fi menn, an yon sèl kilòt sou li, m si e sèten paske m pa konn si l te gen lòt kilòt. Oubyen si nèg la lache kilòt pou li, m pa konnen. M pa konnen. Ou pral wè l avèk menm inifòm nan sou li, mesye. W ap wè ti rad, w ap wè kò sa sou li a sal. Rad la sal sou li. Imajine w kilòt li sal. Ou imajine w medam yo nan moman sa kòmsi yo gen kwasans yo. Sa vle di moun yo twomatize menn. Yo twomatize. Jodi a m pa p vin fè okenn elòj voye flè pou viv ansanm. Paske viv ansanm ap rete viv ansanm. Paske jodi a pou kantite mal viv ansanm fè, grenn byen sa pa ka fè nou bliye tout mal yo fè a. Fò n klè sou sa wi. M vle moun yo konprann sa wi. Jodi a wi, grenn byen, alò m p ap di grenn byen, petèt estrateji yo fè pase, bon m ka rele l byen paske kèlke pa moun sa yo, gen de moun yo ki sove, ki libere dizon. Men, nou pa konn, ofon, nou pa konn kisa vrè, vrè, vrè bagay lan ye. Men mesye, m t ap tande Babekyou ki t ap pale ki di ke ti gason sa ki gen 18 an, pandan yo fin libere, yo fin libere moun yo, misye prèske fè 30 a 40 minit chita yon kote, misye lwen wi. Misye lwen, li lwen. Li twomatize. Li twomatize. Li twomatize men. Li twomatize. Kidonk. Non, epi apre sa mesye, yo te ka viktim tou wi, lè bal ap pete ant gwoup ame yo. Ou pa konnen ki bò yo te ye, nan espas kote yo te ye a, yo youn te ka viktim nan mitan yo wi. Egzakteman. Paske nan espas kote yo te ye a, si echanj de tir ant gwoup ame yo, se tout refleksyon sa gen dwa vini di, ou la reflechi kote l soti, yo pran l, li pase yon plizyè tan nan yon kacho, epi jwenn liberasyon l, e pa menm operasyon lapolis non, jwenn liberasyon l, bon se si sèten pandan l t ap tande pil tir yo, li menm li te ka panse se operasyon lapolis paske si l tande pil tir epi yo vin ouvè epi yo ale avèk li, li te ka panse se operasyon lapolis, apre petèt lè l wè bagay yo, l wè se yon lòt bagay, men mesye, yon timoun 12 an, e mesye lè w nan yon espas Selon temwayaj yo, ou pa konn ki jou l ye, ou pa konn lè non, ou pa konn lè l lajounen, ou pa konn lannwit non. Se kote yo ka fèmen w, yon kote tou nwa, sa vle di ou pa konn lè l lajounen, lè l lannwit, ou pa gen nosyon di tan. Sa vle di, ou gen dwa te mande moun nan konbyen tan l fè nan espas sa, li gen dwa di w l pa konnen wi. Paske l pa konn ki lè l lajounen, ki lè l jou. E moun sa yo, jeneralman, lè w nan espas sa, ou p ap ka dòmi. W ap fè ensomni. Menm manje ou p ap ka manje, menm lè yo ta ba w manje. Ki manje tou menn? Ki manje nèg w ap ba w menn? Ki manje nèg w ap ba w brother? Ki manje menn? Sa di pou m montre w nan ki kondisyon mesye lè, mesye nan kèlkeswa peyi nan mond lan, depi w kidnape yon moun, ou touye moun sa fizikman. Ou touye moun sa moralman. Ou touye moun sa sosyalman. Ou touye moun sa ekonomikman. Nan kèlkeswa peyi nan mond lan. Ou kidnape yon moun. Nan peyi pòv yo pi mal toujou. Nan peyi pòv yo pi mal toujou. Paske lè w nan peyi pòv tankou jan m ap tande gen seri de moun yo. Nèg yo gentan pran konbyen milyon de goud nan men moun yo mesye. An palan de sa, e kote ti dam enfimyè Dèma 75 zan manman l gade bouke pale nan laprès. M pa konnen, m si e sèten gen dwa pa menm vivan ankò. Li gen dwa pa menm vivan ankò. E manman sa gade, menm vye chèz plastik, sa l te rete nan kay la li vann. Yo pa janm libere tifi e pitit fi l lan. Jodi an, m pa pral, m pa pral di klèman ke e Viv Ansanm atravè Jimmy Cherizier fon bon aksyon paske m pa plase pou sa. Men mesye onètman, e leta inegzistan, e si leta pa fon bagay mesye, si leta pa fon bagay mesye, eeeey, l ap di wi, nèg la ka deside, wè menm jan nèg yo di wa nan kidnaping nan tou, si bonè vire dèyè tèt yo frè, nèg yo ka di bon zòn sa la, depi se jenn ti fanm ki nan zòn nan pral kouche l tou wi, pa gen moun k ap ka fè yo anyen non. Pa gen moun k ap ka fè anyen non mesye. Antouka, an nou avanse non mesye. M pa konnen nou pral fini wi la, se vè Claude si Claude. Claude, ou gen yon dènye bagay w ap ajoute Claude? Claude, ou gen yon dènye bagay w ap ajoute Claude? Talè, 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 talè. E mwen ta avanse mwen Désir. Trè byen. E antretan ke Claude Nyder Antoine li ta vini pou gen kapab ajoute dènye pwen yo. Mwen menm, jodi a nou bezwen konnen tout gwo krim ki ap fèt la yo, yo endistriyalize, yo aranje yo pou pèmèt yo kreye yon endistri paske kesyon ensekirite a li pote de revni ekonomik dan lavi e de gwoup ou regwoupman ki nan klas sosyal peyi a. Lè gen ensekirite woutye, li pèmèt nèg ki sou lanmè a li fè lajan l paske l gen bato l ki ap bwote moun, ki ap bwote kamyon, ki ap bwote kontenè. Li nòmalman bon pou nèg ki gen dwa natirèl nan aviyasyon pou kontinye vole avyon pou fè kòb epi aranje yo, pran gwo lajan pou asirans epi menm yo menm yo fè kout mal taye. Kiyès ki toujou viktim? Se sila yo ki nan dènye nivo a. Ok? Se yo menm ki. Men pou n sispann gran pèdan an, li depan de nou chak, nan chak sektè, nan chak zòn, nan chak peyi ki nou twouve nou Blaise Peterson. Bon, m panse ke li enpòtan pou Désir pou n kapab gade sa pou nou fini sou pwen sa, men ann swete ke jodi a peyi Dayiti nou bezwen plis, plis, nou bezwen vrèman leta, yon leta ki responsab, yon leta ki kapab di tèt li ke wi m se leta, m ap pran de desizyon, m ap pran responsabilite m anvè pèp mwen, anvè peyi m, se pa nèg ame k ap fè lalwa, e pa nèg ame k ap enpoze pwòp lwa yo mesye, men si se konsa bagay la rete jan l prale la mesye, l ap trè konplike e l ap trè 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 difisil mesye. Mèsi Désir, mèsi Claude, mèsi Sévère, n a kwaze mesye nan Kafou Verite. Mèsi Désir. Mèsi Blaise, mèsi Sévère, mèsi tout moun.